Bò boule zanmi m. Kòman w ye menn? Jodi a se yon fyète pou m jwenn ou nan Dèlma 95. E sa fè lontan nou pa wè menn. Fon ti pale m kote w te ye, sa w t ap regle? Gade, Gito frè m, zanmi pa m, laprès pa m. E m salye tout moun Karayib FM yo. Tout moun k ap tande m atravè mond lan, k ap gade m tou, respè pou nou. Ou wè jodi a yon gwo fèt. Fò w la, fò w poze, fò w pa gen aktivite, nèg yo kraze peyi a ban nou. Bon mwen menm la, m pral penye la kot manman m menn. M pral wè manman m la, m pral fete a manman m. Paske nou wè jodi a e fèt manman, nou wè ou pot flè dè mè, paske anpil moun di konsa flè sa, bagay sa pa alamòd ankò. Èske ou dakò avèk slogan pa alamòd ankò a? M pa dakò pa alamòd la. Mwen menm, bon, on ti granmoun mwen ye, bon m kenbe ansyen koutim mwen an. Ay koutim pa m. Vin la. M kenbe ansyen koutim mwen an. Ay koutim mwen. Ok laprès. Ay koutim pa m. Ansyen bagay pa nou. M p ap imilye ansyen bon bagay yo menm. Ay ansyen bon bagay pou fè konnen si manman w la, si manman w pa la. Wè, sa se yon siy de respè. Oh! E m pral kot manman m kounya la tou, atansyon. Ou pral kot manman w? Wi, kot manman m prale la. E m byen kontan rankontre avè w. Mè wi. E ou ban m tout respè pa m depi lontan. Bon, mwen di w kouraj tou, ke manman w pa la. Wè, manman m mouri, wè. Kouraj laprès pa m, zanmi pa m, jounalis pa m. E m sonje, e m sonje Bob lè papa m te mouri, w t al nan antèman papa m avè m. M al nan antèman papa w. Sa an 2007. E premye fwa m te wè moun ap manje bay cheval, m pa konnen. Premye fwa m te viv sa. Ay, moun ap byen manje. Bon, mwen, laprès pa m, ou Ayiti, ou aletranje, e frè m ou ye. Men jodi a, fò w pral wè manman l. Wi, ou pral wè manman w. Wi. Ou pral bay manman w love la. Granmoun ki fè. Ou wè menm Junior Rigolo, Karayib toujou, ou wè m di Junior Rigolo moun m plis renmen sou tè a e manman m. Vwala, wè. Mwen m pa nan bay manti laprès. M fimen ni sigarèt ni bòz. Mwen m pa dakò pou m fè ankenn grimas sa yo. Ok? Sa vle di mwen an gwo e manman m plis renmen sou tè a. Egzakteman. M konnen sigarèt la pa bon mwen, menm sou po sigarèt la yo make fumer nuit gravement à la santé. Men mwen menm, m toujou fimen. Ou fimen pou enjoy ou. Men w konnen l nwi sante kanmenm. M fimen. M pa di pou enjoy, bon m fimen. Men mwen m p ap dakò okenn moun lakay mwen fimen, ni manman m, ni timoun pa m yo. Bon, laprès. Men boo, banm di w bagay, kisa w ap di moun ki pa respekte manman yo? Gen moun ki pot flè a men ki pa respekte manman yo. Sa w panse de bagay sa? Mwen menm gras a Dye ke m respekte manman m, men gen yon pakèt moun ki ka mete ti flè sa sou yo, chak jou y ap manke manman yo dega. Mwen menm m pa konsa. Lemond konnen, tout moun ki konnen m menm konnen m renmen manman m anpil. Bon mwen menm an gwo laprès. Papa m rete Dèlma 60 la, m pa annafè a papa m. Ou wè bagay m pa dwe di sou lèzòt, w ap fè m di yo laprès. Pa gen kenn timoun lakay mwen ki ka reponn papa m. Yo tout menm manman menm papa, men mwen menm m pase yo lòd pou yo pa kot papa m. Ok Bob. E se adore manman m senpleman. Paske se manman w ki fè w sa w ye a. Manman m ki fè m sa m ye a. M peye lekòl pou yo, m peye inivèsite pou yo. Mwen di yo pa al kot papa m. E m pral kot granmoun nan la, m pral tchoup a granmoun nan la. Ou pral tchoup avè l, ba l respè, ba l love la. A li konnen m renmen l anpil. Mwen tout pitit li yo, m di w m peye lekòl laprès, m peye inivèsite. Laprès gon gwo bagay la, m pa dwe di l, m ap di l kanmenm. Laprès. M achte tenis 100 goud met nan pye m, m ap achte tenis 1500 dola met nan pye ti frè m. Men tenis sa pa 100 goud ti woule, pa fè sa. Ou gen bagay nan pye w, ou gen bagay nan pye w, pa fè sa. Gade, gade, a Ozabik te voye l pou mwen sot nan bò. M pa achte, a Ozabik voye l. A Ozabik voye l. Ay depi lontan m konnen w fre. A Ozabik voye l. Laprès pa m, respè pou ou, m kontan. Ti woule m kontan anpil. Mwen menm tou. E video sa anpil moun pral wèl sou chanèl YouTube mwen tou yo pral wèl. Ah m kontan laprès. Ah Guito pam Caraïbes FM m renmen l anpil. Zanmi w toutan. Zanmi m toutan. Wè wè. Ok love respè. Love laprès pam. Ok granmoun. Yes.